Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Ou menm ki fè move san, ki pale anpil, ou wè zye w ap pede grate w, san ap pede grate w nan je w, santi yon tèt fè mal. Men solisyon an, sa se fèy vèvenn. Fèy vèvenn sa, nou wè li, se yon fèy vèvenn vyolèt. Li bon anpil, bwa vyolèt. Kòman w ap pran l? W ap pran yon ponyen fèy vèvenn, w ap pile l, pile a pi bon. W ap fin pile fèy vèvenn nan. M gen pou m fè yon remèd move san espesyal pou nou. M pa kwè n ap bezwen fè remèd nan vi pa nou ankò menm. Kounye a w ap pran fèy vèvenn nan, w ap pile l. Lè w fin pile fèy vèvenn nan, w ap pran yon ti kafe anmè, w ap koule, fè yon ti kafe anmè. Lè w fin koule kafe anmè a, kounye a w ap mouye l, w ap mete fas ou kote solèy leve, epi w ap mare konprès la. Si w te mare konprès la a 6 è di maten, w ap etire l a 6 è aprè midi. Si w te mare l a 8 è di maten, tankou si w te mare l nan solèy frèt, w ap retire l nan solèy frèt. Si w te mare l nan solèy cho, pou w ka konprann byen, w ap mare l nan solèy. W ap delage l nan solèy cho. Lè w fin delage l, w ap met konprès la yon kote, epi w ap pran dlo, w ap savon, w ap lave figi w kote mak konprès la te ye a pou etire timoun. Ok, kite m mache pou pi devan pou nou avèk ti tèt videyo a. Abòne, pataje, envite yon fanmi, envite yon zanmi, nou pap regrèt timoun. Abòne, envite yon fanmi, envite yon zanmi, nou pap regrèt timoun. Fèy sa n ap gade la timoun. Ou menm ki gen sik, ou te di m pou m ede w avèk sik la. Men ni fèy sa rele bwa kaka. M pa gen yon gwo pye ki fè m pa montre w yon gwo pye. Kisa w ap fè ansanm avèk bwa kaka sa a? Ou menm ki te gen sik ou te pale sou sa avèk mwen an, men m fè videyo a pou ou maten an. W ap pran bwa kaka sa a men ni. W ap pran ekòs bwa kaka a, w ap mete l bouyi nan yon galon, w ap fè l tankou ekòs moun konn bouyi pou mabi yo. Se konsa w pral fè l. W ap bouyi l byen bouyi, w ap mete l nan yon galon. Maten avan w dòmi, w ap bwè yon tas. A midi w ap bwè yon tas, aswè w ap bwè yon tas. Li efikas anpil. M pral moutre w yon lòt bwa ki pa lòt ke yon labapen. Rasin labapen an bon anpil. Men fò m moutre nou l, si m pa moutre nou l. M pral moutre nou l. M pa konnen si sa e pye labapen an timoun. M moutre nou pye labapen an. Pou moun ki pa t konnen, men pye labapen an. Sa se pye labapen an timoun. A e pye labapen an, nou konnen l fè solèy. Men timoun, sa se pye labapen an. Men, sa e pye labapen an, li genlè poko donnen. Se kounye a la l ap fè flè pou l donnen. Kisa w ap fè ansanm avèk pye labapen an? Men, sa se mouda labapen an. Ay mouda labapen an, si w te ret yon kote, kòm m pa wè rasin nan, rasin nan e menm avèk ekòs la li ye. Ou ka pran ekòs labapen an tou, ou bouyi l anpil. Epi ou kite l frèt, ou mete l nan yon galon, ou bwè. Ou bwè l. Ou mete l nan nwibèl, ou bwè yon tas maten, yon tas a midi, yon tas aswè. Sa se menm pye bwa kaka a ankò men ni timoun. Ay menm ou menm ki fè sik, l ap ede w anpil, sa se menm pye bwa kaka a. Ou menm ki fè sik, ekòs la. E pa fèy la non, fèy la pa fè anyen pou ou, se ekòs la ki ap mache. Ekòs la. Ok timoun, mwen jwenn ti pye chemen kontra. Men chemen kontra. Men sa t chemen kontra ou ka mete ansanm avèk fèy lougawou a, ansanm avèk ti kè a, ti flè kowosòl la. A t fèt tankou kè a, m byen si m kwè se flè a menm. Men ni, nou wè l byen? Men ni, men ni. Nou wè l byen, sa se fèy chemen kontra timoun. Nou ka mele l tou. Men, ka mele. Nan kanp mwen ye la wi timoun. Pa nan kanp twò lwen non. M pa twò twò lwen nan kanp. Sa se ti pye pwa kongo. M konnen nou renmen pwa kongo anpil. Ok. Ay ti pye pwa kongo timoun ti jaden. M te anvi fè yon vide pale nou de asòsi. Asòsi a kisa li ka fè pou ou, ki wòl li ka ranpli. M pral montre nou asòsi a. Kisa li ka fè, ki wòl li ka ranpli pou nou, kisa asòsi a ka fè, kisa asòsi a ka fè pou nou timoun. Ou menm ki an pèdisyon tou. Ou wè rasin asòsi a? Rasin asòsi a efikas anpil. Men li nan pye asosi a m ye la timoun. Nan pye asosi a m ye la men. Rasin asosi a li efikas anpil. Ou menm ki an pèdisyon natirèl tou. Men asosi a. Kòman w ap fè? W ap fè yon moun chache 7 rasin asosi. Ou p ap mele l avèk anyen ankò. W ap fè yon moun chache 7 rasin asosi pou ou, men se yon jou mèkredi pou pran l. 7 rasin asosi, yon jou mèkredi pou pran l. W ap bouyi premye te a. W ap bwè l. 7 rasin asosi. W ap bouyi premye te a. W ap bwè l, w ap bouyi dezyèm te a. A, youn wi. Dezyèm te a. Twazyèm te a youn toujou. Katriyèm te a youn. Senkyèm te a youn. Sizyèm te a youn. Setyèm te a, tou le 7. W ap fin bouyi. Lè w fini, ou fin bouyi rasin asosi sa, kisa w ap fè avè l? W ap pran rasin asosi sa. Men ni timoun. Men ni. Men pye asosi a. Rasin asosi a w ap chache sou kote tòl ou. Kote w rete a, bò solèy leve, w ap mete l chèch. Apre lè l fin chèch, ou ka pran l ou sere l nan yon bagay. Ou tande sa m vle di w, remèd w ap bwè pou pèdisyon malefis, ou pa kite rasin nan pou jete l atè. Ou konprann sa m vle di w? Ou konn kòman bagay yo ye. Men, e la m te rete avèk ti tèt videyo a. Envite yon fanmi, envite yon fanmi, envite yon vwazinay, nou p ap regrèt. E kite yon kòmantè, kite yon lak. Nou p ap regrèt timoun abòne a chanèl granmoun nan. Malia Chay, e la m te rete. Nou wè asosi a timoun. Nou wè jan asosi a bèl. Nou wè li? Nou wè jis kibò asosi a ale timoun men. Waw asosi sa bèl, asosi a bèl. Waw timoun. Wouy, asosi a ponmen. Waw men. Men. Lè w wè m vin la e remèd m vin chache m al fè pou moun. M di kite m fè ti tèt videyo a pou nou men. Bèl waw asosi a bèl timoun waw waw asosi a bèl asosi a fre waw gad kòman asosi a bèl timoun men ni 7 rasin asosi wap bouyi youn pou kont li 2 dezyèm nan pou kont li twazyèm nan pou kont li katriyèm nan pou kont li senkyèm nan pou kont li sizyèm nan pou kont li le 7 sa pou fè 7 jou a wap bouyi tou le 7 ansanm timoun.